Ankò yon fwa, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. E si se pou la premyè fwa ke ou ansanm avèk nou isi an, n ap di w ke ou an afè avèk King FX Academy. Jan w ka remake l anlè a. Ok, King FX Academy, yon akademi ki nan kominote nou an depi tanto 4 an. E, alò, akademi an an swa, li pa gen 4 an. Men nou menm, nou gen anviwon 4 an depi ke nou ap eksperimante makèt sa a. E akademi an, apèn 2 zan, depi ke li ap fòme moun nan domèn sa a. Non pa mwen se Livenson. E mwen kontan avèk ou maten an pou nou gade kèk pè ansanm e predi kèk bagay ke nou panse ki kapab pase nan semèn nan. Jodi an se jedi, demen si Dye ve, se dènye jou pou makèt sa a ouvri. An palan de Forex, nou va gade kèk pè nan mache deriv lan tou. Donk, ann nou gade gold. Ann gade gold nan daily, guys, pou nou wè ki sa ke gold ka pote. Ok? Ban m salye chak moun ki avèk nou la. Ok, si w apèn monte, nou salye w. Ann nou gade ki sa gold ka pote. La nan daily, gold vrèman bullish, gold ap pile monte. Daily an pa bon, li pa bèl. Nou pa gen gad nan daily an. Ann gad 4 è an. Bon, 4 è an tou nou pa gen tout bagay nou kapab di, menm bagay yo, se menm high sa ke nou te genyen, nou apèn break li. Inè, kòman inè a ye? Si n ka remake, nou gen yon pakèt imbalance anba a la. Nou te gen imbalance sa, nèg yo desann. Yo pile, ban m di la avèk an. Wè. 50%. Nèg yo pile imbalance lan, yo monte. La, gon papa imbalance ki rete ki poko fill. Tout zòn sa yo, gold vin ladan yo next high. Tout vid sa yo dwe konble. Ok. Inè pa osi bèl. Gad 15 minit la pou nou wè. Wi. Ok. 15 minit lan. Ok, nan 15 minit lan, guys. Kòman nou t ap vini? Nou t ap vini nan dimansyon sa. La nou break high, nou di ke nou gen yon BOS. Nou gen yon BOS. La te gen yon gwo total imbalance. Yo gentan retounen, yo rantre anndan 50% imbalance la, epi yo ap monte. Donk, nan sans sa, nou genyen high, low. Donk, nou break low sa. Chanjman karaktè. Chanjman karaktè. La nou sweep. Sweep epi. Epi, nèg yo retounen anlè. Nèg yo retounen anlè a la. Yo mitige supply sa. Fò m gade mwen 4 minit, kòman li ye, kòman 4 minit la ye. Ok. Si nèg yo rantre nan zòn sa, la la yo kite yon likidite anlè a la. Like this. Ann pran avèk sa pito. Ok, la nou gen likidite sou tèt de high sa yo. Sa ke nou rele equal high. Sa ke nou rele equal high. Donk, si n ap gade byen, N ap wè ke market nou an, li ap fè sa tou senpleman. Ok, l ap fè sa tou senpleman, tou senpleman. Donk, pou m ta bon, gold dwe desann, but kisa ke m pral bezwen nan men gold? M pral tyen aske gold break zòn sa. Ok? Otomatikman, gold break zòn sa, m ap gen de bagay. M ap kapab di tèt mwen 15 minit. Bearish. M ap ka di tèt mwen 5 minit bearish. Ok? Men la, m pral glise supply mwen an anlè. Gold dwe desann, ok? Gold dwe desann. Gold dwe desann nòmalman. Sa se sa ke m predi pou gold. Malerezman, m p ap ka gen stop loss gwosè sa. Ok? Donk, pou m redwi nan stop loss mwen an, mwen oblije tann konfimasyon. Gold ka vin la alèz. Ok, nan next time yo, gold ka desann anba, gade, zòn sa poko fill. Yeah. 1 a 10. 1 a 10, e p ap deranje. Riske 100 dola pou 1000 dola. Men jan m di nou an, stop loss la twò gwo, nou prefere tann yon konfimasyon, li klè, li senp. Gold ap monte nan fòma sa aktyèlman la. Konsa. Nan kisa m bezwen? Break low. Low sa ke m te gen la, nou break li. M espere ke nou wè li. Ok. Chanjman karaktè. Liquidity grab. Ok, epi new supply, epi pou nou sell. Sa se konsa mwen ap tann. Donk konsa mwen espere mouvman an. Ann di konsa. Ok? Pou ka diminye nan stop loss ou an. Si w al trade li la, ou pa gen stop loss ou sou tèt high sa, ou pa ka mete sou tèt high sa ki pa enteresan. Ok? Donk, ou kite l desann, li fin rive nan nivo pou l t ap rive anlè a la, epi ou drop. Nou tande m byen, nou wè m byen tou? Fè m konnen. Èske n tande m byen? Ok, mwen gen moun ki ekri la, ban m wè. Ok. Mèsi bokou. Ok. E sa a se pou gold li menm. Sa a la, epi, an nou mete ti senaryo sa a bò kote. Tout tan nou pa kase low sa a, gold ka still kontinye monte. Ok, gold ka still kontinye monte. Fè sa, fè sa, fè sa, ok, ka kontinye monte. Donk, ou kapab jere stop loss la epi gen yon pwofi ki piti, ki enòm. Tann sa. Ok. Ok, mèsi, mèsi Gamaliel. An nou gade kèk lòt pè. Nan kèk lòt pè, an nou gade pa egzanp GBP. GBP USD. Gad daily an, mwen vrèman daily an ye. Ah bon, nèg yo ap monte. Nèg yo ap monte anpil. Gade byen kòman nèg yo te gen yon demand la, ou mitige li. BOS. Epi nèg yo mete yo nan demand sa la. Ce qui veut dire la a pral sèvi likidite. Yeah. Ok. High sa pral sèvi likidite. Tout moun ki ap tann pou yo sell GBP nan zòn sa, yo riske anpil. M pa di yo p ap reyisi trade la non, men yo riske anpil. Ok. Paske nou touche yon demand daily. Donk, ki kote l ka rive pou l desann? Donk, l ka rive la menm. Donk, yo ka rive la menm. Donk, sa pa sou kont nou, nou pa konnen ki dimansyon ke yo ka rive. Ok? Men sa ki esansyèl, se ke nèg yo ap monte. An nou gade pou nou wè. Coach, m ta renmen rantre nan akademi an, m te pale ak ou yon lè, men m pa ankò janm ka pran l, m ta renmen ou ede m nan forex la. Wa di m sa pou m fè. Ok, pa pwoblèm. Sa, se pa yon danje, Gamaliel. E, ok, sa se daily, ann gade 4 è an. Ann gade 4 è an. Ok, ekri m sou WhatsApp, bon. Ekri m sou WhatsApp, men. Ekri m sou WhatsApp, ou te pale avèk mwen, bon, m pa raple mwen. Ekri m sou WhatsApp. Ann gade. Oh Lord. Quelle demand zone. Quelle demand zone, guys. Men sa yo se bagay ke nou te lage deja. Bagay nou lage dat, wi. Modèl demand sa yo, se bagay nou lage dat, wi. Wè, men demand nan, guys. Ok, kisa k fè sa se yon demand zone? M di nou sa. Tout moun ki avèk mwen, mwen aprann nou sa trè trè byen. Yon demand zone nou bezwen sweep likidite. Nou bezwen sweep likidite. Gade kòman mouvman sa te tèlman bullish, gade. Gade kantite kòb ki rantre nan market. Gade kantite kòb ki rantre nan market. Donk, bank yo pa pral achte anlè a la pou nou konnen sa. La pri an twò chè. Donk, tout kòb ki rantre nan market lan la, market lan dwe retrase. Sa son, kòman m kapab di sa, se son siyal ke market la voye ba nou. Ok. Lè nou fin imajine sa, an nou efase sa. Kisa w dwe gade anba a la? Sweep liquidity. Ok. Ou sweep likidite. Ok. Ou sweep likidite. Toujou gade pou wè èske demand ou an sweep likidite. Idem pou supply ou an. Toujou gade sa. Apre sa, gade yo papa order block ke nou gen la. Gade gwosè yon imbalance ke nou gen la. Ok. Donk, tout kondisyon yo te reyini pou ke demand sa li respekte. Ok. Epi gade kòman nèg yo desann nan demand lan. Tchoup. Epi gade kòman yo gentan ap eksploze. Ou menm ki son swing trader, ou pran yon demand konsa, ok, ou fini ou ale. Ou chèche yon konfimasyon nan 15 minit, e bon, ban m wè konbyen pips trade sa a bay. Prèske 300 pips. Ok, prèske 300 pips. E yon moun pa bezwen imajine w pral sell GBPUSD la, sensèman. Ou pa bezwen imajine ke w pral sell GBPUSD aktyèlman. Depi w pral nan kesyon sell, li posib pou fè stop loss. Ok? Paske tout high sa yo pral sèvi likidite. Pa bliye ou mitigate yon demand inè. Oh, sorry, daily. Ok. E ki diferans ki genyen ka fè ant imbalance order block? Atansyon wi, guys. Atansyon, ok? Atansyon. Ok, sa se te pou GBPUSD. Èske m pa ka achte? Èske m pa ka achte GBPUSD pou m kontinye monte avè l? Ann gade pou nou wè. Ann gade pou nou wè. La nou sweep. Sorry. La nou break high. La nou sweep. M poko fè diferans ant order block and imbalance. Ok. La nou sweep. Èske nou gen kote n ka achte GBPUSD? Ann gade pou nou wè. Ann gade pou nou wè. Ann kontinye make BOS yo. Ban m vire tout bagay nèt an jeneral. Ok, BOS, lè yo gentan retounen, yo fill zòn nan. Ok. Zòn sa gentan fill, donk sa pou nou fè, ann gad dènye BOS ke nou genyen an. Dènye BOS sa, se la li sòti. Ok. Ok, ok, ok. Nou gon posib demann la. Ok. Nou gon posib demann la. Pwodui ki kontinye monte. Men ki pa bèl nan nivo ke m bezwen l lan. Petèt nan next time yo gen dwa parèt bèl pou jan GBP ap desann nan. Ok, men pou kounya la, avèk konfimasyon. Ok, avèk konfimasyon. Sa se GBP USD, ann nou gade USD CAD li menm. Ann gade daily USD CAD. USD CAD nan daily. USD CAD nan daily. Yeah, USD CAD tou ap ple desann. Rezon an senp, dènye BOS ke nou te genyen an, se la li te sòti. Ok. Epi nou genyen blòk sa. Nèg yo rantre nan blòk la. Ok. Supply. Pou daily. Donk, waw, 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 waw. Nèg yo ap prese desann GBP la. Pa gen dout sou sa. Sa pou likidite. Kounya èske nou pa ka vann? Gade byen. Ann gade byen fè sa ansanm avèk mwen nan daily an. Kisa w dwe remake premyèman? Se ke la nou sou likidite. Ok? La sou likidite. Ban m yon moman, guys. Ok, sorry guys. Donk, nou pran likidite. Kounya, èske nou pa ka sell? Sa se pou daily an. Nou gad 4 è a kounya. Nou gad 4 è an pou nou wè èske nou pa ka pran yon ti dosye nan USD CAD. Nou gad 2 è. Bon, m pa ka fè anyen la, m pa wè anyen m ka rantre la. M pa wè anyen, m gad 15 minit lan m wè. Non, non, non. Non, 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 m pa gen anyen m ka fè la. Nou pèdi entry sa, donk nou pa bezwen ale al fè pale anpil. Ok? It's all good. Yeah, tout bagay fini. Donk se konsa. Market la bèl, ou wè l bèl. Ou vini tou pa jwenn anyen tou, e ou fini. Ok? Ou fini. M panse minimòm nèg yo ap vini la, ok? Nèg yo ap vini la. Nèg yo ap vini la. Nan demand sa ke ou wè la. Ok, nèg yo ap vin la. Gade likidite ke nou genyen ki pandye la. Wè. Sa yo se likidite ke yo ye. Ou pa vle pran konsa, ou ka pran la. Ok. Tout sa yo se likidite, donk, GBP, m di GBP USD. Donk, si GBP USD ap monte, pa bliye sa, gen, fè sa yo gen korelasyon negatif. GBP USD, Euro USD, NZD USD, AUD USD, donk pè sa yo mache ansanm. Se sa nou rele korelasyon pozitif. Donk, kontrèman avèk USD CAD, ki fè le contraire. Otomatikman, odd ap monte, odd USD bien sûr, enben, l ap jwenn yon USD CAD k ap fè, k ap met tèt anba. Se pa pou san rezon, wè, li konsa. Nou dwe aprann sa, guys. Ok. E, se sa m te kapab di pou pair sa yo. Èske, bon, gade Euro USD an la pa tèlman vo lapèn. Paske moun sa yo, menm ba yo, Euro USD, Euro USD, Euro USD. Euro USD, ann gade, wè. N ap monte ansanm. Ann gade daily Euro USD an pou nou wè si li menm jan avèk GBP USD an. Ok, gade byen nan le passé, nèg yo t ap monte konsa. Break high. BOS. Break high. BOS. Donk, nou te gen la kòm demand. Nèg yo desann nan demand lan. Nou te gen la kòm inducement. Ok, nou te gen la kòm yon inducement. Ok, yeah, e yo di monte tou. Ann gade 4 è a kounya. Kòman 4 è a ye? Nou te gen yon BOS la. Nèg yo desann nan zòn nan la, yo kite blòk sa. Epi, n ap kontinye. Nou pran tout ti candle sa nèt. BOS, la nou vin nan yon demand ki poko mitigate. Demand sa poko mitigate. Ya. M pa pral pran sa, m pa pral pran sa. Sa yo kapab sèvi nou kòm entè likidite, ok? Yeah, kapab likidite. E èske nou ka pran chans sell Euro USD nan ide pou nou desann avèk li la? M pa pran chans. M pa pran chans. Ok, m pa pran chans. Lè l vin jwenn mwen la, jwenn nan still bullish, ok, m ap monte. Sa vle di ke desann la, desann la, ok, monte, touch, epi desann, epi file. Ok, n ap kontinye avèk trend nan. Ok, e èske nou pa kapab, ann gade kèk pair, ann gade kèk pair e nan lòt market. Bon kesyon, guys. Bon sijesyon. Bon, kòman rele a la? Bon, ban m switch. Yep. Èske gen moun la ki pou la premyè fwa ap swiv avèk nou? Ban m tande mwen. Si gen moun la, se pou la premyè fwa yo avèk nou. Bon, mwen, si gen moun la, Frantz, Belizaire. Belizaire avèk nou deja? Bonjou, bonjou tout moun. Se premye fwa m avèk nou la, se m apèn wè lyen an sou gwoup la. M kouri konekte pou mwen patisipe avèk nou la. Ok. E ou, Frantz? M pa tande w byen, Frantz. Ah, Frantz, ou pa bon menm, bro. Ok, Frantz, ok. Frantz, ou pa bon, non, bwòdè pa bon, ou pa bon menm, non, frè pa m. Ou va retounen ankò. Ok. Ok, lòt moun yo, bon, Gamaliel. E yo, Gamaliel, e pa premye fwa avèk nou nan Zoom? Wi, premye fwa, wi. Yeah, premye fwa, Gamaliel. Ok, guys. Wi, wi. Alo? Alright. Ok, ok. E nou ka remake yè, m te voye setup sa a ba nou. Ok. Nan Telegram. So, w ap analize yon market, epi la ou nan yon jou, 24 è. Si m ta di w analize market sa a ban mwen, kisa w pral di m? Ou pral di m, monchè, ou di mwen, ou pral frape tout lòt panno ki egziste pou chèche yon entry, pandan pa gen entry la nan sa w ap gade a la. Sa se daily. Men èske otomatikman pa gen nan daily, tou di pa gen nan rès time frame yo? No way. Sa pa egziste. Kounye a, kisa w bezwen? Ou bezwen gen konesans kòman pou w analize de time frame ak time frame. An nou gade. Ann di ke la nou nan daily ki pa bon, ann gade 4 è an. Ok. Kisa ou wè nan 4 è? La gon lòt bagay. Gon lòt bagay mwen renmen. Si m ta sou byen m ap di, m t ap di, waw, gad on chart. Tèlman m te renmen jan trend nan ap monte an. E s on pair, m pral mete zye m sou li. Ok? La mwen nan deriv, guys. Nou wè ekran m pa vre? Nou wè ekran an, pa vre? Wi, nou wè l. Ok. Kisa ou byen ou bezwen gade lè w fè yon analiz? W ap analize nenpòt aktif la. Mwen gade l byen la a. Yon break high. La ankò, yon break high. La ankò, yon break high. Nou mitigate demand. Se trè enpòtan. Nou mitigate demand. Wè, se sa m renmen nan pair la. Nou break high, nou mitigate demand, se ekstrèmman enpòtan. Nou break high, nou mitigate demand. Nou pa janm break low. Se enpòtan pou nou gade sa. Nou pa janm break low. Ok. Nou vini la ankò. Nou break high. Ok, nou mitigate demand. Kounya la, ki remak ou dwe fè? La, nou break high, men pa gen monte san desann. Fòk market la desann. Li pa ka monte tou senpleman. Kounya, kisa ou dwe gade, se ke la, nou break low. Ok. La, nou break low. Donk, si nou break low la, gon siyal ke market la voye ba nou. Men li. Ann gad inè a, l ap parèt pi klè devan je nou. Men li. Nou wè? Donk, si nou rive la, kounye a la, nou kase low. Apre low an, kisa k dwe vini? Dwe gen yon retrasman. Donk, nou gen supply nou an ki te la. Supply zone nou an la, kisa nou dwe gade? La nou pran likidite. Ok. La nou pran likidite. E gade otomatikman nou fin pran likidite an. Gade kisa market la fè. Nou te gen low sa a ki la a. Nou fè l avèk sa a pito. Low sa a ki te la a, sa k pase? Nou break li. Gade, otomatikman nou break li, gade sa nou fè. Nou retounen la a. Epi, gade kote market lan ye aktyèlman la. Yè, lè m te lage setup sa a, nou potko jis anba, anfen. Ok, nou potko nan nivo anba kote m plonje an la. Nou potko. Ban m yon segonn. Ok. Nou potko. Kote, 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 kote. Ya, vwala. Ok. Ok, pou moun ki pa sou gwoup yo, men li. Nou wè, nou wè, nou wè, nou wè, nou wè kapti sa a, wi? Èske nou wè foto sa a? Yes, nou wè li. Ou ap trade, ou gon tèl chat devan w konsa, se pi bon chat ou ka jwenn nan vi w. Ok, la, ou break low, market la tounen anlè a la nan supply la. Hey, la pa gen, wè, m di, wow! Wow, wow, gade yon trend, gade yon trend bèl, guys. Si m ta kwè sa. Ok. Donk, market lan, li monte, li mitigate. Market la plonje desann jodi an la. Sa se deriv. Jan m di ankò yon fwa, sa se yon pè. M pral mete fokis mwen sou li. Di moun yo anpil bokou. Ok. Ann gade yon lòt pè nan menm market sa a toujou. Sa se deriv, n ap wè yon diferan de sa ke nou abitye wè. Ann gade R10. Ann gade R10, pran pito, ann gade, sa nou gen la. Oh, m gen anba 59 la, wi la. Gen kesyon? Ok, ann gade R10 lan. Ok. Ann gade R10 lan li menm. Ok, mitigation. Nou la, nou pran likidite. M pa wè sa yo rele BOS, but it's okay. Nèg yo mitigate imbalance sa ki te la. Nou te genyen yon BOS la. Nèg yo fè yo monte. Yo mitigate sa pandan y ap pran likidite. E gade kisa nèg yo fè avan ke yo desann. Se sa ke m toujou anseye nou. Toujou anseye nou sa. Tout etidyan m toujou anseye nou sa. Trade avèk konfimasyon. Gade byen sa nèg yo fè. Waw, waw, waw. Gade sa nèg yo fè. La yo monte. Yo ba nou yon BOS. Ok. Market nou an still bullish. Konnen sa. La, kisa yo fè la? Kesyon an nou menm. Kesyon d'examen. Sa yo fè la, kòman nou rele l? Ban m gade m wè. Yo sweep liquidity. Yo sweep liquidity. Mèsi bokou. Ok, lè yo fin sweep, gade kisa yo fè. La, te gen low sa. Kisa yo fè la? Yo break li. Aprè chak enpilsyon dwe gen yon retrasman, kisa yo fèt la kounya la? Yo retrase. Ki dwe pou fè ti afè konsa la. Sa pa rantre. Sa valab pou any time frame. Kèlkeswa time frame nan, sa mache pou li. Mwen la nan daily. Lè w pral pran nan 1 minit, ou pral pran nan 5 minit, menm bagay la. Menm bagay la. W al target low sa kòm take profit ou. Wow! Ou manje a graten. Imajine ke ou se yon trader w ap analize 4 market pa egzanp. Ou nan stock, ou nan forex, ou nan futures, epi ou nan daily. Chak account sa yo, met 500 dola. Bon, 2000 dola. Ann di ke ou bezwen, nan 2000 dola sa, ou bezwen fè 10% sèlman pa jou. Donk, 10% de 1000 dola, se 100 dola. 10% de 2000, se 200 dola. Ann ta di ke chak market sa yo ta ba ou, ann di 100 dola. Chak market. Ou gon daily goal 300 dola. Ou gen 2000 dola sou yon account, sou 4 account yo. 200 dola pa jou. 300 pa jou, it's okay. Ou al nan crypto, pa jwenn entry, ou al nan forex, w ap jwenn yon grenn bagay kanmenm. Pa bliye, ou pa oblije pran 4 trade. Ou sèlman gad ki market ki ap ba w entry ke w bezwen an. Ou sèlman gade ki market k ap ba ou entry ke w bezwen. Ou gen dwa leve maten an la, ou fè 300 dola sèlman nan crypto a. Ou ka leve yon maten tou, ou pa gen nan crypto a, se forex la ki ba w kòb jounen an. That's it. Imajine ke w pran yon entry konsa, nan daily, epi w target low sa. Ou target low sa. Ou target low sa. Ou pa bezwen anyen ankò, non. Ou pa bezwen anyen ankò, non. Anyen ou pa bezwen ankò, guys. Sa se smart money. Men nou konnen sa. Mwen se smart money. M te konn trade price action lontan. Men depi 3 an, mwen nan smart money. Smart money, ou pa bezwen ap trase yon pakèt bagay. Sa, nou konn sa trè byen, ou pa bezwen ap trase konsa. Non. Pa paske li pa bon, non, men ou pa bezwen bagay sa yo bò isi a. Sexy chart. Sexy chart. Se sa ki non an se. Ok. Donk, jan m di w lan, ou kat account sa yo avèk 500 dola. Enben, ou ka swing, ou swing. Lè pou swing, ou swing, lè pou scalp, ou scalp. Pou kite sa mache, se gade ou gade wè apre yon mwa la, ou ka double sa. Apre 2 mwa, ou ka triple l. Pase de 2000 a 10 000, de 2000 a 4000, de 2000 a 5000. Pandan w ap respekte plan trading ou, w ap respekte risk management ou. Ok? Se enpòtan. Se sa nou rele konfimasyon anndan konfimasyon. Yes, trend nou an bearish paske l ap desann. Pa kont, monte n ap monte anlè a la, nou pase de bearish a bullish. Trend sa pou kont li, li bullish. Nou konnen sa. Ok? Sòti la pou rive la, trend sa bullish. Pa kont, la, se yon mitigation ki ap fèt. Donk, m bezwen sètifye ke trade mwen ap reyisi, enben m poze. Donk, pou jwenn sa ke m ap di yo la, w ap bezwen pasyans. Ok, w ap bezwen pasyans. Ok, trè byen. M ap pran sèlman 5 minit ankò pou nou ale, guys, ok? Sèlman 5 minit. Sa, ann gade 4 è kounya la, pou nou wè kòman 4 è ye. Sa se te daily. Ann gade kòman 4 è ye. 4 è, 4 è, 4 è. Menm ti bagay la ankò. Wè, menm ti bagay la ankò. Menm ti bagay la ankò. W ap bezwen yon pakèt estrateji. Yon sèl w ap bezwen pou itilize. 1, BOS, sa vle di ke makèt la dwe tounen nan zòn sa a, sa ke l fè. Wè, li retounen anlè a la, pa gen pwoblèm. Kisa k pase? W ap wè la, nou pran likidite. Nou pran likidite. Aprè n fin pran likidite, trend sa a pou kont pa l, li pase de bearish a bullish, trend sa a bullish, ok. Donk kounye a kisa ou remake? La ou te gen low sa a, sa wè k fèt? Nou break li. E kisa ou wè otomatikman fin desann nou depi? Kisa w wè makèt la? Kisa w wè l fè? M bezwen yon moun reponn mwen. Kisa w wè l fè? Li monte. Li ale retrase, guys. Ok. Li tounen nan supply zone nan. Stop loss ou konnen l ap lejèman sou tèt high sa a, konsa. Epi w al target high sa a, sorry, low sa a. Baton. 1 a 4. Nan 500 dola ke nou gen sou account lan, nou riske 50 dola. 200 dola. E m fini. On sèl trade m pran an, ban m kòb jounen an, nan on sèl market. N ap anchene. Gade kounye a, si w gen konesans avanse, ou sòti la, ou retire kò w. La a ankò, ou gen yon lòt BOS ki fèt, se ke trend nan konfime l ap kontinye desann. Epi gade sa ki sòti, sa ki fèt la a. La a ou te gen supply zone sa la, nou pa tounen anndan ankò. Epi, men, pou sèl market la ankò, fwa sa w al target dènye, toujou konnen ke dènye low ke w te kreye a, w al target li. Se la nou sòti pou nou monte anlè a, men nou n al target low sa. Epi, baton. Se sa w ke w dwe aprann. Demen si Dye vle, lè w vin nan market la pou di, ah, men sa m te aprann, men sa ke m vle nan men trend sa a. Ok. Men sa ke m aprann, men sa ke mwen vle. Pa paske l pase deja e ke li pi fasil pou mwen, non. Lè m anfas sitiyasyon an, ok, lè m anfas sitiyasyon an, mwen dwe konnen kòman m dwe konpòte m. Ok, mwen dwe konnen kòman mwen dwe konpòte m. Menm senaryo sa ke m montre nou la, menm sa ke m fè avèk nou la, li valab nan kèlkeswa time frame nan. Kèlkeswa time frame nan, li valab. 1 a 4, 1 a 4. That's it. Epi kite l mache. Kite l mache. Bon ben, m te di nou sa deja. M pa t ap pran tout tan avèk nou, sinon te yon 30 minit. Si gen entèvansyon, gen kesyon, gen sijesyon, gen apresyasyon, n ap wè. Kòman sa te rive sou nou guys la? M ta renmen tande. Si nou pa satisfè. Bon, pèsonèlman, m vrèman edifye. Bon, m te konnen mache deriv la deja, men m te konnen itilize l sou demo. Malgre m pa vrèman konnen estrateji smart money an. Men m te konn ap swiv avèk ti eksperyans pa m, videyo ke m ap gade, m te konn ap eksperimante kèk bagay sou demo avèk volatilite. Se toujou yon rèv pou mwen pou m trade nan mache deriv, paske pou jan m wè li trade, gon volatilite k anraje sou mache sa. On ti moman ou gen dwa sou demo, on ti moman ou pèdi kòb la, on ti moman ou ka fè anpil kòb, bon chans. Bon, m p ap di on ti moman ou pèdi. Si w pa gen risk management, ok, w ap pèdi on ti moman. Ok? Alò, nan ka pa m nan ki pa t gen estrateji, ki sèlman ap, wi, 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 wi. Alò, coach, m pa konnen kontak ou, m ta renmen gen kontak ou epi pou m te kapab gen aksè avèk kou a. E Èske se nimewo sa m wè ki voye mesaj sou gwoup la? M kòmanse pa 56. Kòman l fini? Talè, ban m verifye ankò. Talè, ban m verifye. Kote m te wè bagay sa? Ya, l fini pa 52. Se lòt sa. Wi. Wi, l fini pa 52. 54 52. Yeah, se nimewo. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ou ka ekri mwen epi na pran sa k ap pase. Wi, m ap ekri w kounye a la. Ya. Wi, wi. Frantz, kòman sa ye, brother? Kòman w ap trade deja ou nan market lan oubyen m pa konnen? Ou tout pale avè nou, please. Bliye Frantz. Alo? Yes, brother pa m. Ou tande m? Yeah, m tande w, wi, man. Yeah. Mwen te patisipe nan dènye fòmasyon la. Oh, ok, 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 ok. Kenbe la, kenbe la. Yes, yes. Belizaire, kòman sa ye, brother? Bon, e, dizon ke pa kwè m antre a tan, men il est vrai que ou di anpil bagay ki vrèman enteresan la. Se vre, m poko vrèman aktif, vrèman, men m kòmanse, bon, m pa raple m depi kilè m kòmanse yon fòmasyon trading avèk coach Rubens, m pa konn si nou konnen l. Yeah, m konnen, m konnen. Ok, donk, m pa ko konn vrèman mache deriv, m poko konn vrèman lòt mache, men li toujou di graf yo se menm. Si ka gen kèlke chanjman, kèlke diferans, kèk ti bagay, vokabilè yo ka un peu diferan, men li di depi w ka analize yon graf, sa p ap pran, menm si ou te sou mache kripto a, sa p ap pran anpil tan vrèman pou ale sou lòt mache yo. Paske analiz yo prèske a la baz se menm. Donk, wi, dizon ke avèk fòmasyon li gen de choz w ap di la ke m vrèman konprann. Se sûr ke li enteresan. M poko konnen si mache sa ankò pli volatil ke mache kripto a, m pa vrèman konnen kòman sa ye. Men, il est vrai ke mwen, an di une fois ke m vle avanse nan trading, dès ke pale de trading, depi se analiz, sa toujou enterese m pou m al chita, gade, aprann de nouvo bagay. E paske plan mwen à l'avenir, vrèman, se fè de sa job prensipal mwen. Ou konprann? M jis pran san m, pou m byen aprann, m konnen lè m antre a, mwen prè pou m antre. Ou konprann? Nan sans ke m pran tout bagaj nesesè yo, kounye a, si m di m kite 8 a 5 lan, m fè 8 a 5 lan la pou m konnen ke vrèman, m pa oblije pwofitab menm jan avèk yon moun ki gen 1 an, 2 zan, men kanmenm, m ap ka rantre peti a peti, m ap rantre, e m ap gon rantre ki ap pèmèt au fur et à mesure ke n ap frape ladan l konsa, e n ap gen plis deksterite, e à ce moment-là, n ap konnen, n ap vin menm jan avèk ou menm, menm jan avèk Coach Rubens, menm jan avèk anpil lòt. Yes, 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 yes. Se entansyon an sa, ok? Se entansyon an. Bon bagay, bro. Rete la. Ouais. E, gon moun ki vle fè yon entèvansyon ankò, nou ap tèmine wi la, n ap fini wi la. Ban mwen stop recording nan, ok, paske sa, ok. Ban mwen stop recording nan, guys, please.